Jodi a nou pral aprann konnen kòman pou prezante w an pòtigè. An pòtigè, lè Brezilyen kwaze w, pou moun m konn tande ki chita ap di hola yo, Brezilyen p ap di w hola lè l bezwen di w salut. L ap di w oi. Tande byen, Brezilyen ap di oi. Sa vle di salut. Oi, salut. Bom dia. Bom dia, bonjour. Boa tarde, bonsoir. Boa noite, bonswa tou, men apati de 6 è aswè. Tudo bem? Ou anfòm? Kòman w ye? Sa k ap fèt? Oubyen, como vai? Se toujou menm bagay la. Sa k ap fè diferans ant tudo bem, kesyon, avèk tudo bem, repons lan, se entonasyon w ap ba li a. Egzanp, tudo bem? Tudo bem. Eu sou a Júlia. Mwen se Julia. Nou kapab wè ke mwen mete atik a devan Julia. Men se konsa yo di l an pòtigè, ou pa bezwen pè di l. Si w di eu sou Julia, li bon tou. Men li pi bon lè w di eu sou a Júlia. E você? E ou menm? Eu sou o Pedro. Mwen se Pyè. Mwen se Pedro. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Ki non ou? Kòman ou rele? Qual é a sua idade? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Ki laj ou? Eu tenho 39 anos. Mwen gen 39 an. De onde você é? De onde você é? Eu sou do Haiti. Eu sou do Haiti. Eu sou haitiano. Mwen se Ayisyen. Nasyonalidade. Qual é a sua nacionalidade? Ki nasyonalite w? Você é casado? Você é casado? Não, sou solteiro. Não, sou solteiro. Non, mwen selibatè. Você tem filhos? Èske ou gen pitit? Você tem filhos? Èske ou gen pitit? Eu tenho uma filha e dois filhos. Eu tenho uma menina e dois meninos. Mwen gen yon pitit fi ak de pitit gason. Qual é a sua religião? Qual é a sua religião? Eu sou católico. Mwen se katolik. Qual é a sua religião? Qual é a sua religião? Ki relijyon? Você tem apelido? Èske ou gen ti non jwèt? Você tem apelido? Èske ou gen ti non jwèt? Qual é o seu sobrenome? Qual é o seu sobrenome? Ki siyati w? Qual é o seu nome completo? Ki tout non w? Qual é o seu nome completo? Ki tout non w? Eu sou haitiano, mas eu moro no Brasil. Eu sou haitiano, mas eu moro no Brasil. Mwen se Ayisyen, men m ap viv Brezil. Eu estou no Brasil há 5 anos. Eu estou no Brasil faz 5 anos. Eu estou no Brasil faz 5 anos. Sa fè 5 an depi m ap viv Brezil. Com quem você mora? Com quem você mora? Eu moro sozinho. M ap viv poukò m. Com quem você mora? Ak kiyès w ap viv? Eu moro com meus pais. M ap viv avèk paran m. Eu sou desempregado. Eu sou desempregado. M nan chomaj, m se chomè. Eu sou autônomo. M ap travay ak tèt mwen. Eu sou autônomo. M ap travay ak tèt mwen. Eu sou empresário. Mwen se antreprenè. Quantos idiomas você fala? Quantos idiomas você fala? Konbyen lang ou pale? Até que ano você estudou? Até que ano você estudou? Nan ki klas ou rive? Até amanhã. A demen. Vai com Deus, se pou Bondye akonpanye w. Vai com Deus, se pou Bondye akonpanye w. O que você gosta de fazer no seu tempo livre? Sa w renmen fè lè w lib? Eu gosto de passear. Mwen renmen pwonmennen. Eu gosto de ler. Mwen renmen li. Eu gosto de cantar. Mwen renmen chante. O que você faz? Qual é a sua profissão? Eu sou professor. Mwen se pwofesè. O que você faz? Qual é a sua profissão? Kisa w fè pou viv? Ki pwofesyon w? Eu sou professor. Mwen se pwofesè. Eu sou motorista. Mwen se chofè. Eu sou estudante. Oubyen ou ka di eu sou estudante. Mwen se etidyan. Eu sou desempregado. Mwen se chomè. Mwen nan chomaj. Eu sou autônomo. Mwen, m ap travay ak tèt mwen. Eu sou empresário. Mwen se antreprenè.